Hey, what's up guys? So jodi a m pral montre w kijan pou ka ship yon pwodui tankou la lè yon customer achte yon item sou store pa w la. Gen anpil moun ki tap poze kesyon kijan pou fè sa, lè yo achte nan men w, kisa pou fè, ki kote pou ale. So nan videyo sa w ap wè tout bagay kijan pou fè sa. Ann ale. Ok guys, kote m ye la, sa se nan store pa m nan m ye la. So ban m kouri klike sa byen rapid. So yes, jodi a m pral montre w ki kote pou ka ship pwodui yo lè yon customer achte nan men w. So jodi a la, jan nou ka wè la, gen de bagay yo achte nan men m, so ban m ship yo tankou kounye a la pou ka wè youn nan yo. Alright, so m klike kote, ban m retounen back ankò pou ka wè kote m ale a. So nan kote ki make orders la, la, ou klike sou manage orders. Lè fini l ap tou moutre w ki kote tout bagay ou vann yo ke w bezwen ship voye bay customer yo. So, li sa anba la, ban m fè l pou nou ka wè, yon egzanp, pou nou ka wè kijan pou nou ka ship li. So, kote ki make by shipping nan, w ap klike sou li. Apre sa, l ap bring you nan page sa. Nan page sa, page sa li vrèman enpòtan. Se sa k fè, sou videyo TikTok mwen yo, mwen toujou ap di moun yo, nou bezwen yon balans. Nou bezwen yon scale. Lè fini, nou bezwen yon printer tou. Lè fini, nan pati sa kote ki make weight la, liv la, li ka peze 1 pound avèk at least 5 ounces. Lè fini, kote pou ka mete dimansyon ki bag w ap mete liv la anndan pou voye l nan post office la, se la w ap mete l. Kote make change parcel dimension nan, w ap klike sou li. Lè fini, w ap mete ki dimansyon an. So, dimansyon bag la m ap voye liv la anndan la, l ap 10 by 6 by 2. Lè fini, m ap klike kote make apply la. Si w pa apply li, paske bagay yo p ap save. So yes, pou liv sa, men konbyen kòb sèlman m ap peye pou m ka ship li, pou m voye l bay customer a. M ap peye 3 dola sèlman avèk 4 cents. So mwen selekte premye a, paske li menm ki mwen chè pou mwen, m ka voye l bay customer a. Apre sa, m ap klike kote ki make by shipping nan. Apre sa, pati sa, ou sipoze tou fini. L ap tou moutre w shipping nan, shipping label la. Lè fini, w ap klike kote ki make print lan. L ap printe shipping label la pou ou. Lè fini, w ap pran shipping nan, ou mete l sou yon bag, al pote l nan post office la. Lè fini, customer ap resevwa l. Easy. That's it. E mèsi paske w t ap gade videyo sa. M swete tout sa m di nan videyo yo, ou te aprann anpil bagay, gen anpil bagay m te di la. Kanmenm gen anpil nan nou k ap gade videyo sa, nou potko konnen yo. So, make sure depi w gen kesyon, kite kesyon nan comment section nan paske m toujou reponn kesyon sa yo. So, depi w new, pa bliye subscribe, lè fini kite yon like tou, paske l ap vrèman ede pou m ka moute channel la pou pi devan. Mèsi paske w t ap gade. N a wè nan yon lòt videyo. Peace.